Bonjou, bonswa, tout fanatik e zanmi Enfo Peyi m 100% yo. Mezanmi, enfòmasyon yo anpil, yo pa piti. Mezanmi, si se mwen k ap di w, ou p ap kwè. Ann al tande jan bandi tonbe nan kapital la. Mezanmi, bagay yo anpil, anpil, anpil. Rale ti chèz ba w pou w kapab jwenn plis enfòmasyon. Jodi a, plizyè sòlda FADH, san oubliye plizyè inite anndan lapolis la, enben, yo menm te gen chans, enben, nan jou dènyè kote gouvènman, enben, bò kote pa l t ap desann nan Mupanah, enben, nou te wè yo te ansèkle tout o nivo de Belè e poukwa pa Jimmy tout perimèt Channmas la, enben, pou te kapab resevwa manman gouvènman yo menm ki t ap desann o nivo de Channmas. Lame Dayiti te deplwaye, enben, o nivo de Channmas, pou wè kòman te kapab resevwa manman gouvènman ki te prale nan Mupanah. Pa la swit, te pral gen anpil kout bal ki t ap tire apre deplasman manm gouvènman yo, nou pale manm CPT yo. Enben, la ankò, te gen anpil kout bal ki te tire anba lavil la. Enben, nou kapab di, se antan nèg lame Dayiti yo avèk bandi Viv Ansanm. Men nou aprann tou pandan lame a te tou Channmas la, enben yo te tou bon rive o nivo de anba lavil la. Te gen plizyè izaj dwòn ki fèt o nivo de Vilaj de Dye. Enben la, nou ap pale dwòn nan te fè kenken anba lavil la kòm fèt chak jou. Se paske chak jou lapolis ap lage dwòn o nivo de anba lavil la, men jodi a, enben nou ap pale di se o nivo de zòn e vilaj. Men gen moun ki pale nou tou yè swa te gen anpil dwòn tout te tonbe o nivo de Bèlè, enben te gen dwòn ki te tonbe o nivo de Bèlè, menm jan anba lavil la, enben jodi a, se tou pa Vilaj de Dye Jimmy, kote gen plizyè dwòn ki tonbe o nivo de vilaj, yo menm pale sou menm sèk kay Izo. Men kounye a Jimmy, kesyon n ap poze pou ki rezilta lòske dwòn sa yo ap tonbe? Se paske chak jou lapolis ap lage dwòn anba lavil la, men èske anba lavil la debleye vre? Èske gen posiblite pou moun pase anba lavil la? Se paske chak jou nou tande dwòn ap simaye, n ap pale nan baz gang Viv Ansanm yo, Jimmy. Antouka, medam, mesye, jan n tande l la, bon, se si e sèten, bon, la nou toujou ap di, e èske mesye sa yo omwen ap fini pa atenn sib yo, ou paske lè nou tande dwòn ap tonbe, nou toujou di, se si e sèten, se pa malere malerèz pou dwòn yo ta tonbe sou yo, men la, nou tande bagay la, ebyen, sanbletil, ebyen, nèg yo sible Izo dirèkteman, yo sible kay Izo. Antouka, e lesansyèl se si e sèten, ebyen dwòn nan kòmanse vle pran yon lòt direksyon. Nou pral pale tou kote lapolis ap chèche polisye Noël alyas Black ki tiye yon chofè, ebyen paske machin li te antre nan yon poto fil li te deranje, n ap pale plis madanm li. Ebyen Nelson ki gen ti non Nelson ki gen ti non Nènè la, ebyen nou kapab di Jimmy ki fè pati gwoup Team Pye Sòl, ebyen o nivo de Dèlma 40 A, ebyen.